Chyen sa. Wi. Sa e manman JJM, wi. Alo? Fòk nou wè. Ijan. Kòman fòk nou wè ijan? Men non, poko. M gen bagay paspò m pral regle, fòk nou wè ijan. Paspò a pou mwen, ijan pa pou mwen. Paspò a e pou mwen, ijan pa pou mwen. Paspò pou mwen. Non, paspò a m pral fè. Fò m rele mesye Bouki. Mesye rele l voice. Voice la p ap twò nòmal non, paske mesye voice la pa pase. M pral eseye, m pral saj, kòmsi fò m saj. Se ok. Ban m eseye sone l. Sone. Alo? Alo? E, bonswa, Tonton Bouki. Bonswa. E kòman w ye, wi? Mwen anfòm, wi. Sa k pase? Wi, men mwen byen, mwen byen. Mwen si w pa mande m, mwen byen. Matant mwen te di m rele w, kounye a la l te di m konsa, e pou m te ka jwenn ansanm, pou m te ka jwenn avè w, ou avè m, kounye a la pou m te ka al fè paspò, paspò. Talè, sa k pase la? An, enben, e sa k fè w rele m nan? M wè w dou, tankou machann ki fè move lavant nan mache. Non, ba machann, non, matant mwen di konsa, pou m te rantre kontak avè w, m pa konnen. Woy. Woy. Gad yon doulè mwen. Woy. Bondye papa. Poukisa w kite nèg yo? Poukisa w bay nèg yo pouvwa Bondye papa pou y ap fè m soufri konsa? Hein? Maten, midi e swa, m ap soufri. M pa ka dòmi. M pa ka manje papa. Gad yon doulè. Papa fò w fè yon bagay pou mwen. Sèl Apolon genyen, sèl pitit ou a. Ou di papa Bondye, mwen ki kwè nan ou, mwen ki gen konfyans nan ou, ou p ap kite mechan yo fè m mal papa. Malgre m pa anmègde moun, m pa antre nan afè moun, m pa pèsekite moun, epi pou nèg yo ap fè m sa. Sèl espwa m papa, se si Jòj ta rele m li ta di m konsa Apolon, mwen jwenn lèt admisyon ou pou al pran viza papa. Se sa sa te ka soulaje doulè m nan papa. M pa ka tann jwenn viza sa m kite isi a pou m bay malfektè yo peyi yo non papa. Papa, m pa kapab ankò non. M bouke soufri. M soufri twòp. Woy. Kòman nèg ye Apolon? Oh, anperè. Anperè. M p ap ba w manti anperè. Depi lè w di m vin kanpe tann mwen anperè. Kè m ouvè. Fap! Epi m santi yon lajwa k ap debòde nan kè m anperè. Anperè, kòman nèg ye? Anperè m ba w lanmen, ou pa pran l anperè. Se pa sa ki enpòtan Apolon. Matant ou te di pou m te antre, pou w te antre an kontak avèk mwen? Oh, wi. Bon, kòm se matant ou ki di pou m antre an kontak ansanm avèk ou, pa gen pwoblèm. E, men sa w ap fè. Ou pa konnen Kalbas Makèt? Wi, m konnen l, wi. Enben, w al tann mwen la, frè m. Enben, o wi, oke, wi. Mèsi, wi. Ah, ah, tèt chaje, papa. Enben, oke, otorite mèt peyi. Wi. Dakò, w al tann mwen devan bagay makèt la, kalbas makèt la, epi mwen, m a gade m wè sa m a fè pou ou. Wi. Mwen m panse w bliye m wi. Non, non, non. An, e sa k pou ta fè w rele m. Kounye a w dou, ou wè jan w bezwen m la w dou. Ou dou. Enben oke frè m, al jwenn mwen devan kalbas makèt lan, epi mwen menm avè w n a rankontre epi pou n konn a jere bagay yo. Wi. Mwen dakò chèf, otorite, mèt. Wi! M bon! M bon! M bon! M saj wi. Oh. Se mesye pou ki pale a tankou yon bagay li pa konnen. Ah, oubyen stil lap fè. Se pou ki genlè panse atis li ye. Al te ye la. Ah ah. Lap pale enferyèman oh wi. Tankou machann ki fè move lavant. M dou, m dou, m dou. Anfrare! Kona! Enteresant. Oh non, fò m rete saj wi. M al bon m degaje m ale. Sa pa enterese m nan moman an. Tande non. Se konfime, se Limann ki dèyè sa k rive w la. Men sa m t ap di a, men sa m t ap di w la. M te pran tout desizyon m pou m pa te di w. M t ap kite w soufri wi. Men, m chanje lide. M chanje lide. Si tout fwa ke pwochèn fwa w al bat bouda w, yon bagay konsa rive w, pa degaje w. Dakò? M pote yon. M koupab nan bagay sa. Se misye k atake m anperè. Apolon, m pote yon boutèy pou ou. Boutèy sa ap ede w avèk trètman an. Se yon kout lè misye ba ou. Kout lè. Kout lè sa a rele ret trankil. Mèsi anpil anperè. Ret trankil men li fè sans avè w vre wi. Paske w bat bouda w. Anperè bon m di w m pa. Ou bat bouda w. M pa janm plen afè moun non. W ap bwè boutèy lan, w ap bwè l, nan 2 a 3 jou, w ap jwenn trètman. Epi kanta Limann menm. Men anperè mèsi anpil anperè. M pa rete non. Ebyen ale non. Talè, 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 talè. Anperè, m tande w t ap di yon pawòl anperè. Ou di kanta Limann, ou touye l anperè. Oh, JJM. Oh, frè nou wi. Tyen lamen, tyen lamen. Frè nou mezanmi kounya. Kote w pral la w ap mache konsa menm? E son on moun m gen randevou avè l la. Alò paspò m kite an fouraye. Kounya la menm epi m gen randevou avèk on moun bò Kalbas Makèt la pou l ka al mennen m fè l. Bon, ou gen randevou a moun bò Kalbas Makèt epi lè w ap fè menm? Wi, Kalbas Makèt e pa la? Non monchè, sa pa wout Kalbas Makèt. Oh, m pase pa anndan, m fè wout anndan. M ka jwenn frechè wi. M ta pral fè Uber, lè m gade m wè lajan Uber ap mande, e bagay liks. Oh, jan frekan ou pa ka fè yon Uber menn. E pa la ki wout Kalbas frè. E pa fè m pa ka fè l non. Zanmi m, e pa fè m pa ka fè l. M wè l twòp lajan. Twòp lajan kounya la pou m byen fè ekolomi. Kounya m byen fè ekolomi kounya la m bay kòb la. Eben, si m pa t prese la men, m te ka lage w nan Kalbas Makèt. Non, pa gen pwoblèm non. M ap prale, m prale. M prale. Bon, ou pa nan wout la ou prale, ki jan w ap fè ale? Non, e pa vòl dirèk, vòl dirèk, wi. Men, ki kote l ye? Ban m di w, pou al nan Kalbas, se pa dèyè a w ap retounen, epi w ap desann nan lòt riyèl la ki lòt bò a. Kòmsi sou lari nèt? Wi. Non, m p ap fè sou lari, m p ap fè wout anndan. Ah, men m pa konnen wout sa pa sou Kalbas menn. Ah, e wi. Men aprè sa, di m non, ou te rache bagay yo? Non, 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 bon e pwopriyetè m ye, bon e pwopriyetè m ye, m pa t ap janm al rache l. Kòm pwopriyetè, Kounya yo pou ta ban m yon lòt moun, yon lòt moun de konfyans pou m te ka fè rache l. Yon lòt moun ankò? Non, ou kontan konn kiyès ki ènmi, ou konn a kiyès mwen gen dan. Ou p ap ban m ènmi. Alafen menn ou gon pwoblèm wi JJM. Non, m pa gen pwoblèm. Donk aprè tout sa k fin rive pou tèt de bagay ou pa t vle rache, kounya ou mande m pou m yon lòt moun ankò? Men m pa, ou mèt ban m yon lòt moun. Non, ban m di w, tande. Ou te fè bagay la yon premye fwa. Pa vre? Se ou menm ki te rache yon premye fwa. Lè sa m te travayè, mwen te salarye. Tande, wi m konnen ou te travayè, men kòb sa w ap ekonomize l menn, ou pa oblije peye moun ankò pou fè travay la pou ou menn. Tande, m pa gen pou m touye Limann. Alèkile Limann li gen bagay nan men l. Li gen ti bagay pou l distrè l. Si Limann ap gen yon moun k ap touye l, se pa mwen menm. Si l al chache touye m, la m ka mete nan men l. Men mwen menm m pa gen pou m touye moun. Dakò? Men li gen ti bagay nan men l pou l distrè l, li gen ti aktivite pou l distrè l nan men l, l ap degaje l kanmenm. Anperè, mèsi anpil wi. Pa enkyete w Apolon. Anperè, pa gen mo pou m remèsye sa w fè pou mwen an non. Apolon, ou pa bezwen enkyete w. Dakò? Men anperè, ou wè m ka bon ti akolad. Non, ou pa bezwen enkyete w. Apolon, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo, tande byen. Ou wè sa m fè pou ou an, m fè l paske se devwa m pou m ede moun ki nan nesesite. Se devwa m pou m fè byen pou moun ki nan kominote a. Dakò? Men m pa fè l paske m ap tann anyen nan men w an retou. M pa fè l paske m konnen w pral rekonpanse m. Aprè Bondye se ou anperè. Pa gen pwoblèm frè m. Men anperè ou pa di m kijan m pran l non. Ou mèt ale m ap voye enstriksyon an pou ou. Anperè mèsi anpil. Kòm w ale yon ti kale anperè. Ou mèt ale Apolon. Anperè mèsi anpil. Woy. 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 Gade w fenk sot di m la ou pa fè Uber pou ka fè ekonomi. Kòb sa a menn, olye w al peye moun yo, w ap save li, epi konsa w ap ka jere tèt ou menn. Non. Enben, nan sans sa, si se pou ekonomi an, m ka toujou fè ekonomi, paske se pa mwen ki t ap peye l. Se matant mwen ki t ap peye l. Matant ou k t ap peye l? Wi, bon, e li, e matant mwen ki responsab mwen tout. A, monchè JJM, menm si se pa ou k ap peye l menn, m panse omwen ou te ka ede matant ou menn. Twòp chay sou do madanm nan, frè m. Ou te ka toujou ede matant ou menn. Ou pa oblije lage tout bagay sou do l. Enben, m be fè l, m be fè l. Jan w di a, m be fè l. Enben, Jan m wè tan ye la menn, m pa ka kite w pran wout sa a pye non menn, ou mèt moute machin nan m pral depoze w. Mantò! Ah, ann ale monchè. Mantò, kòmsi, Willy ou pral voye la? E ou, ban m di w, tande, tande. M pa kwè. Se ou ki pral ansanm avè m, men m pa gen anyen ansanm avè w. Non, m pa gen anyen avè w non. Mwen menm, m pa gen anyen avè w. Pou valè bagay ou fè m ou di w pa gen ansanm avè m? Non, m potko konn si w te ka frenn. E depi lè w pran bebe moto a mwen, m di kèt ou se yon bon frenn wi. Antouka, ann ale frè m, l ap ta, ou pa ka mache a pye, ann ale. Ou fè m tèlman kontan. Ou fè tèlman kontan, m sezi. M prèske fè kòmsi tèlman m sezi. Ah! Hey! Se sou nou menm, ann ale. Ah. Ou pa nan kalbas epi e gwo traje sa w pran menn. E pa bèt te ka manje w nan wout la la frè m. Ah, pa gen pè pou mwen, paske mwen pou kò m s on bèt. Eyy. Woy. Mesye. Wè de tenten mesye. Apolon sèlman fin pran boutèy la nan menm, li pete kouri, li pa tande sa map dil yo non. Hein? Epi kounya la lap pale avèm sou pretèks li vle montrem li ka rekonpansem pou sa m fè pou li. Bon Apolon, m gentan wè kiyès ou ye, vagabon ou ye Apolon. Hein? Epi ou panse m pral met espwa ke w ka fè yon bagay pou m an retou? Humm. Bon, pou Limann nan menm lè konsa, Limann kwè l ap repoze. M kwè l gen bagay nan men l la pou l fonksyone paske a pwa grate sa ak nan bouda l la, a chak fwa ke l ta vle leve pou l al fè yon moun mal, L ap reflechi a sitiyasyon l. L ap reflechi nan sa l ye a paske li p ap ka fè twòp tan deyò. Li p ap ka fè twòp tan nan lari. L ap oblije nan obligasyon pou l rantre rapid lakay li. Donk, moun nan kominote a ap pran ti souf. Yo ap soulaje, l ap plis nan pozisyon pou l ta al chache remèd pou tèt li, chache solisyon pou tèt li, olye pou l ta al fè moun mal. E m espere ke sa fè l pran konsyans, li bay moun nan zòn nan yon ti souf. Neve m, Tati chérie. M felisite w wi. M felisite w e m trè kontan ansanm avèk desizyon sa ke w pran. Paske Natou fè m konnen ke ou menm ansanm avèk li nou pral marye. Efektivman Tati, nou pral marye. E m ap marye avèk Natou nan optik ke, e ou konnen, sa fè lontan nou fiyanse. M twouve ke m pran twòp tan. Epi Natou se yon moun ke m renmen anpil. M gen yon pakèt bagay m vle fè avè l. Men si nou marye, n ap viv ansanm, l ap pi fasil pou nou, ou konprann? M konnen sa, paske Natou di m kòman w ap jere l. Bon, pou m byen di w Dave, pou motif ke w di w ap marye ansanm avèk Natou a, sa pa fè m byen ditou non. Paske Natou di m konsa ke ou fè l konprann se paske l nan ladesant ki fè w ap marye ansanm avèk li. Men Dave, Natou pa ka nyès mwen pou w ap di Natou nan ladesant. Natou pa nan ladesant. Se matant Natou m ye. Dayè m nan yon kay de chanm. Hein? Se paske m pa t vle Natou rete pou kont li m fè l vin jwenn mwen. Sinon, depi lè JJM ale a, m te ka kite kay la, m al rete nan yon studio m gen anba. Studio a okontrè se lwe m lwe studio a. Kontra studio a gen pou l fini la kounye a m ap oblije pa lwe l pou m ka desann al ret anba. Epi kay sa m gen la pou m ka amenaje l pou m mete l nan Airbnb. Paske si w pral marye ansanm avèk Natou, m pa wè mwen menm ki pral rete abite nan kay de chanm nan pou kont mwen. Se jis pou m di w ke Natou pa nan ladesant. Tati, ban m di w. E motif m ap marye avèk Natou a se pa paske l nan ladesant. M te di ladesant se yon fason de parler. M pa janm tande Davido mesye. Non monchè. Davido ap betize a bagay yo monchè. On nonm m pral elimine. On lè w jwenn mwayen, ou pran pòz ti pastè w, ou di m pa elimine nonm nan. Men kounya la, m pa konn kisa nonm nan fè. Hein? Enben Davido rive nan twobrit kapote ti blan mande kòd li. Si ou pa touye moun nan, ou pa janm konnen kisa moun nan fè. A men moun nan gen dwa ap prepare revanj li ou pa konnen. Ban m rele mouche pou m ba mouche nouvèl sa. Paske ti nonm sa twò enkredil. Se enkredilite anpil ki koz dèfwa ou wè yo mouye ble tèt mwen. Hein? Ou di, ou di m fè bagay la. Si m ap fè l, kounya la w fè m konprann, e pa tiye, pa tchwe l. Sinon, mouche te gentan anba tè. Ah. Mouche pa gen on. Ou konprann? Paske, Tati, pou jan w ye avèk Natou, Natou pa nan ladesant lakay ou. Pou jan w ye avèk Natou, jan w viv a Natou, non. Se pa pou sa. Motif la se ke m renmen Natou e m vle marye avè l epi pou nou, pou l vin viv avè m, epi pou n fè tout sa nou anvi fè yo, tout sa nou te reve fè yo. Wi, pou jere l pi byen ke jan w t ap jere l deja. Antouka Tati, e m pa panse kòmsi se yon bon ide pou m antre nan sijè sa avè w. M santi sa yon ti jan twò lou, ou konprann? Dosye sa yon ti jan twò lou. Antouka, mwen, pandan ti tan Natou fè ap viv ansanm avèk mwen lakay la, m ka di ke m aprann anpil bagay de Natou. E se Natou ki vin fè m konprann tout sa m t ap viv pandan m te gen mari nan zafè relasyon seksyèl la, m pa t janm te konn fè anyen. Se Natou ki louvri zye m, Natou ki fè m konprann de seri de bagay. E m p ap janm bouke fin remèsye Natou pou sa Natou fè pou mwen. Paske si se pa t Natou, jiskaprezan m t ap nan fènwa toujou. Antouka m felisite nou anpil. Mèsi Tati, mèsi. Jan m sot di w lan la, m pa ka rantre nan dosye sa avè w. Pawòl sa yo twò lou. Ou konprann? Yo twò lou pou m. Non, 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 nou pa ka pale de sa. Enben, antouka, bon, sèlman, Dave, m pa swete pou w al marye ansanm avèk Natou, pou w al nan fè Natou pase mizè non. M pa swete sa non, Dave. Tati, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Menm jan m ye kounya la, se konsa m ap toujou rete. Dayè, se menm Natou a. Ou konprann, pa gen anyen ki chanje. Alo Davido. Anben, se dat m ap rele w la? Se dat m ap rele w? Ah, ou t al lekòl? Ah bon, ok. Bon, Davido, apa w pa janm ban m nouvèl nonm nan? M pa konn si nonm mouri, si nonm viv. Ah! Ou pa gen kontwòl li tou. Anben, Davido, bon, gade m t ap tchwe nonm nan. Ou fè m konprann m pa bezwen tchwe l. Kounye a la, ou fè m fè yon lòt bagay, gade w rete w pa janm tande nouvèl li. Bon, e kounye a la, si nonm sa se atak l ap prepare pou l tounen nan bouda nou. Tèlman replik la pi di Davido. Ah. Non, nan men se pa sa. Se pa sa non. Se pa Jezi pa konn afè w. Ki bagay Jezi w ap vin met nan afè nou? Timoun pa antre nan jandam non Davido. M te ka tande w sa wi. M te ka tande w pi meyè bagay la se tchwe pou n tchwe misye. Ah Anben pa gen pwoblèm. Eh wi, wi, wi. Son lòt koutdèy pou nou fè monchè. Pou n al rale mennen vini. Pou n wè si mouche vivan. Pou n gade sa mouche ap fè. Fò n rale mouche nan miwa. E, alò? Wi, fò n rale mouche nan miwa pou nou gade èske ki aktivite miche ap regle. Bon, sa k pase, sa k pase madam la mesye? M apèn sot twalèt, epi li bon gentan kenbe m ankò, gade yon rad, men sa se yon radòt mesye, oh, gade yon lòbèy mesye, oh. m bon kounya. Woy, santi m bon kounya. Alon radòt mesye. Ay, ay. Genlè m menm bliye. M menm bliye. Tande. Alon radòt mesye. Ki lòbèy sa? Humm Wi A men ok men sa w ap fè pou mwen E kote w ye a èske w ap jwenn bagay mistik achte A men ok E pou nou kòmanse avèk sèvis la ou konnen ou menm bò kote pa w gen ti travay ou pou fè tou Humm E w ap achte on pafen Florida W ap achte on pafen ombre W ap achte demi ka lwil maskreti, w ap achte 7 bouji nwè, w ap achte 10 goud andwi, 10 goud vyann sale, w ap achte 5 dola magi pat, w ap achte on ti magi bè, enhen, w ap pran on ti ble, w ap pran on ti pye kochon, enhen, enhen, w ap pran on ti ten, on ti pèsi, on ti lyann panye, epi on bobo bèf. Wi. Non, ou pa benyen ka ti kakò gason m. Nou pral tcheke, nou pral brase nenpòt kote mouche ye fò n jwenn kontwòl li. Anben oke gason mwen. Pale mwa de sa. Ayayay, pa gen pwoblèm. Non, pa gen, pa gen ka ti kakò monchè, pa ka ti kakò. Oke gason m. Tchaw! Woy, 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 woy. Oh, oh, oh. Oh, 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 woy, mesye, woy. Woy, woy, woy. Oh, m kaka. Woy. M kaka sou mwen. Gade radòt, mesye. Yon bagay la pa ban m chans pou m rive, non. Oh! Gade yon kaka, mesye. Woy, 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 woy. Radòt monte, mesye. Gade yon kaka, m kaka sou mwen, wi. E ou konnen m renmen Nathou anpil. Non, men ban m di w, ban m di w, sa k fè m di w m pa ta renmen pou chanje, paske w konnen gen de gason. Oh! Rete! Men ni! Men ni! Men sa m te di an! Men ni! Epa matant mwen ap manyen figi Dave? Men sa m pa t vle rive a! Men ni! Pou ma men matant mwen nan figi Dave ap manyen Dave? Talè!